Hey, pa enkyete w, pa bay tèt ou pwoblèm. Si moun k avè w la, malgre l avè w, li bò kote w, l ap di li selibatè. Pa enkyete w, pa enkyete w. Konnen sèlman met nan tèt ou gen bagay ou pa fè. Ou pral di m ou fè tout. Ou pral di m ou ba l lajan. Ou pral di m chak lè l rele w l toujou tande w. Ou pral di m ankò so depi l bezwen wè w li wè w. Men èske w fè sa yo? Èske w montre l li enpòtan? Èske w montre l plas ke l ap jere a se sèl li menm ki kapab la? Èske w ba l valè plis ke sa l merite a? Èske w montre l ou sakrifye w tout bon pou li vre, menm ke se pa 100 pou 100? Ou pral di m ou fè sa yo? Ban m di w yon ti pawòl. Konbyen fwa ou mete l chita sou ou pou esplike l ti verite nan manti ou te ba li a? Konbyen fwa ou rele l menm ke se nou de a ki yon kote ki trè elwanye epi pou di cheri ou bèl, je t'aime nan zòrèy li? Konbyen fwa ou di l kèlke bagay menm lè w pa bò kote l pou l santi w akonpanye l? Konbyen fwa menm lè li pati nan yon forè pou kò l, men tout vwa pou l tande, pou se ou menm pou l tande k ap di cheri, bebe, kote w ye? Konbyen fwa ou mete l nan yon nivo li menm li pa ta panse? Konbyen fwa ou fè sa? L ap toujou di l selibatè. L ap toujou di l grangou paske l bezwen manje. L ap toujou di l nesesite yon moun. Defwa se pa moun ke l nesesite. Li nesesite tandrès, karès, afeksyon. Li nesesite yon moun ki pou montre ke l enpòtan. Ok, se te frè w F la. Pa neglije abòne, swiv nou pou yon lòt videyo. E konsa, w ap jwenn plis videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Motivasyon.